M di w yon sèl lè w pa ka fè yon sèl, yon sèl. M ale. Apre sa n ale. Ann kouri. Non, m ale. Bye bye. Ah, tan sa egare. Bon, kilè mawozo sa ap gen nanm? Ti jwèt la byen enteresan. Ou wè de tenten mesye. Èske w wè lè l ye jijè m poko janm antre? Kounya la l ta parèt la makiye l avèk yon wòzèt la ou ta tande m son manman fòkè. M son manman devègonde. Ou wè lè l ye, ti gason pa janm antre lakay li? Hein? Kounya la gade vwazin nan la ki gon pitit fi, li pa konn sa pou l fè avè l. Kounya si m te gon pitit fi m t ap konn sa m t ap konn sa m te regle avè l. Jijè m gen la se retade l retade m nan tout sa m ap fè wi. Nan tout sa m ap fè ti gason retade m wi. Gad lè l ye wi, gad lè l ye. Ti gason pa janm vin lakay li. Mwen menm nan tan pa m, nan lè sa, timoun pa konn deyò. Gade lè l ye pou Madoniz poko antre anndan, li fè lè pou moun kouche pou dòmi, Madoniz pa janm antre. Lè Madoniz antre la, m ap ouvè l anba kout plòg. M ap fè Madoniz respekte moun. Ti fouye, lè sa, sa w ap regle nan lari? Lè sa, sa w pèdi nan lari? Madoniz vle pran kay la nan men m. Bonswa, manman. Madoniz, lè sa kote w te ye? Jwe m t ap jwe ak timoun yo deyò. Jwe w t ap jwe ak timoun deyò, Madoniz. Ki lè l ye la, Madoniz? Lè sa, se pa lè pou w nan kabann? Flankou ajenou ban mwen. Lè sa e pa lè pou nan kabann ou Madoniz. Sa w t ap regle deyò w te nan jwa timoun. Padon manman m p ap fè sa ankò. Mennen. Men sa m rayi avè l la, tifi a rizèz. Depi w annik mete l ajenou, padon manman m p ap fè sa ankò. Epi chak fwa w di m padon m p ap fè sa ankò, se atò w fè l pi rèd wi. Madoniz m di w kite rizèz Madoniz. M di w kite anba ti vant. W ap jwenn avè m tande. W ap jwenn avè m. Ti gason, depeche w pou al dòmi non. Gade lè ti gason ap antre anndan kay la. Depeche w pou al dòmi tande. Demen kou jou m al kot vwazin nan. Ah! Kman kadejak la? Men kade Madoniz, se Madoniz ki fè bagay la. Kòman pou dedomaj? Men, li fè mal, li fè mal, li... Wè, wè, pito ede m kite papa. Pito ede m kite papa. Chak lè m papa, chak lè m papa, Madoniz toujou fè sa avè m. O, o. Ak konfyans na va mache, ak konfyans na triyonfe, ak konfyans jiska lafen. Oh, kiyès sa k nan pòt la? Menm yon ti chante w pa ka fè anndan kay. Oh, oh. Oh, bon kounya la m tande pòt la frape, nou pa menm tann mwen vin ouvè menm nou gentan antre. Ebyen mwen pòt la ouvè, m antre. Kote m vin la wi Jenny? I don't want peace. I want problems always.